Mwen se Felix Chrislove, enjenyè agwonòm, m ap evolye nan rechèch ak devlopman nan sektè agwoalimantè. Mwen te patisipe nan edisyon 2023 Chanpyon Lakay avèk pwojè konsèvasyon mango pou depatman Latibonit. Nan fen lane 2022, Depatman Agrikilti ameriken te deside kanpe komès mango yo avèk Ayiti, pandan mache sa li menm te rapòte Ayiti prèske 15 milyon dola vèt. Nou pa t pare, pa gen lòt gwo mache, pa rapò avèk tan epi aksè, endistri transfòmasyon lokal yo avèk mache a pa kapab absòbe kantite mango ki ap pwodui. An 2023, anpil endistri fèmen, anpil moun pèdi travay yo pandan mango ap gate nan jaden. Pa rapò a sitiyasyon sa a, nou te mete sou pye yon inisyativ konsèvasyon mango. Yon mango an konsèv kapab rete jiska yon lane anvan li vann pou konsomasyon oswa pou transfòmasyon. Lè n konsidere sitiyasyon ijans ki genyen pou sove pwodiksyon nasyonal mango, inisyativ sa a se yon solisyon pou pwodiktè yo ak pou ekonomi nasyonal la. Sezon mango 2024 la prèske rive. Nou genyen chans pou nou sezi opòtinite sa. Lè w sipòte inisyativ sa a, vrè chanpyon lakay la se pwodiksyon nasyonal la. Mèsi.